Bonjou, bonswa ak chak manm e a tout manm Konplèks Salon Sosyal la ann Ayiti. Mwen se Jimmy Pierre. Jodi a se yon okazyon espesyal pou mwen nan yon sitiyasyon espesyal ke lemond ap fè fas, pou ke m vin fè ti echanj ak nou e mwen pwofite pou ke mwen salye nou. Depatman de ledikasyon anndan Konplèks Salon Sosyal la, mwen salye l de manyè espesyal e nan sitiyasyon sa ki genyen yon manm yo ki enfekte malerezman, ki t ap etidye an Ewòp, ki enfekte pa kowonaviris lan, e nou kwè ke jiska prezan li gon sètèn stabilite e tout bagay nan plas yo. Nou ap pwofite salye elèv ki te gen chans gradye nan tout pwomosyon presedant yo. N ap mande elèv, paran, lekòl yo tou, direktè, alò yon adrès o direktè de sè zekòl pou ke yo menm tou yo rete atache avèk tout sa n pral di la kòm konsèy, paske yo menm tou y ap gen opòtinite pou ke yo gade videyo sa a. Jodi an, sa ki enterese nou, nou ta renmen echanje ak ou sou 2 mo, 2 mo nou kwè ki esansyèl nan sitiyasyon ke n ap konnen la jodi a, ke n ap travèse a egalman. Se prevansyon e prekosyon. Se 2 mo. Prevansyon e prekosyon. Nou tande anpil moun pale deja, nou tande anpil moun di anpil bagay sou kowonaviris la. E mwen menm Jimmy Pierre, nou kwè ke prevansyon e prekosyon li fondamantal pou ke nou kenbe sa yo. Prevansyon, nou kwè ke jodi an, nou pa kapab refere w ak yon vaksen, ak yon medikaman kèlkonk, pou ke nou ta di w si w pran ni, ebyen w ap ka devanse viris, kowonaviris lan. Nou pa ka di sa, piske nou poko genyen sa kòm referans. Men, antretan, n ap kapab di w, ann al vè prekosyon. Paske prevansyon ta pral pèmèt aske si w pran yon medikaman avan ke w atenn kowonaviris lan, li t ap kapab konstwi defans nòmalman pou lòske kowonaviris lan ta rive vle atenn ou, pou l ta jwenn yon sistèm iminitè ou byen tòf, byen ka reziste anfas li. Enben, malerezman, nou poko gen yon referans konsa. Enben, prekosyon yo, se ansanm konsèy, ansanm pwosedi ke otorite de leta yo, ke manm, nou ta kapab di moun ki jere foul yo, ki jere gwoup yo, pastè egliz yo, nou pa konnen oungan yo, lòt moun ki nòmalman jere gwoup, jere foul, jere kominote, kazèk azèk nan komin, anndan seksyon kominal yo, ansanm de mezi ke yo menm yo pran e yo defini avèk kominote yo pou ke moun yo kapab diminye risk vè sa ke nou ta rele maladi ou viris kowona a. Mentnan, mo pa mwen, m te vle atire atansyon nou sou 2 mo sa a. Prevansyon e prekosyon. Donk, n a pral konjige prekosyon an anndan prevansyon an, paske ansanm mezi yo ke nou konnen, menm jan ak mwen, ke nou wè ansanm otorite dan lemond pran pou ke yo diminye risk pou plis moun pa atenn kowonaviris lan, ebyen, n ap mande w, an nou pran plis prekosyon. N ap mande pou ke nou rantre an sa ke yo ta rele an aplikasyon avèk ansanm mezi sa yo. Nou wè ke anpil kominote an Ayiti, yo trè cool, tout moun ap vake nan aktivite yo nòmalman. Nou rekonèt ke sitiyasyon sosyo-ekonomik ki an Ayiti an, li difisil. Paske nan tan òdinè la, li te toujou konn difisil. Donk, ankò jodi an, a yon sitiyasyon espesyal konsa, m pa kache di nou, m konnen li bokou pli difisil. Men, li enpòtan pou nou konnen, nou pa gen 2 vi nou pral gen pou n jere. Nou gen sa a kòm vi sou tè a pou n jere. Nou gen pou nou pran tout prekosyon posib paske nou se gadyen vi nou. Moun ki responsab, ki pou pran prekosyon, non sèlman pou pwoteje tèt yo, men pou pwoteje fanmi yo, ki pou pwoteje anviwònman yo, ki pou pwoteje moun ki pi pwòch yo, enben, nou dwe konsyan de responsablite ke nou genyen pou ke nou pwoteje tèt nou, pwoteje moun ki nan antouraj nou. Distans pou ke 2 moun fonksyone ansanm, sèten pale de 1 mèt 50, gen lòt ki di 2 mèt, pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Men sa ki enpòtan, se ansanm mezi yo. Mete mask. Sèvi avèk otan de mask posib pou anpeche aske kowonaviris lan nou atenn pa li menm. E prensip pou ke nou lave men e ki chita nan eleman fondamanto nan konstriksyon de prensip dijyèn nan, nou rekonèt sa yo, an nou aplike yo silvouplè. Moun ki gen pitit yo, an nou fè leson sa avèk timoun yo. An nou ba yo tou leson atravè konpòteman nou. Donk, n ap mande yo fè l, n ap fè l tou. Direktè lekòl yo, nou konnen a distans, men nou konnen nòmalman pa gen lekòl, men nou konnen gen mwayen ki egziste ke nou kenbe kontak avèk elèv lekòl yo e famiy yo. Ebyen, kontinye veyikile ansanm de prensip sa yo. E sa ka fasilite pou ke nou sove plizyè vi. N ap mande avèk chak manm, chak komite legliz yo, komite ki nan tout depatman, nan 8 depatman ke konplèks salon sosyal la konstitye a. N ap mande nou pou ke nou rete konekte nan moman espesyal sa a, pou ke nou rete konekte nan moman difisil sa a. Nou youn ap siveye sou lòt a distans ke nou menm nou dwe respekte yo, nan bay konsèy, avèk telefòn nou nan men nou pou nou rete konekte, paske vi nou, ankò m ap raple nou pou m di nou ke nou chak ki gen chans gade ekstrè videyo sa a, nou gen responsabilite pou ke nou garanti vi nou, pou ke nou garanti sante vi nou. E nou gen responsabilite tou pou nou siveye sou youn lòt a distans ke nou menm n ap obsève a. Mèsi, se te Jimmy Pierre, anndan Konplèks Salon Sosyal la, e m ap remèsye nou paske nou pral mete an aplikasyon tout konsèy sa yo, prekosyon, prevansyon. Mèsi anpil.